Salut tout telespektatè yo, kòman nou ye? Mwen espere ke tout bagay anfòm, pa vre? Par la grâce de Dieu. Jodi an se 13 février 2025. Jodi an se la veille de la Saint Valentin. Nou salye tout zanmi k ap fete yo, k ap fete Valentin yo. E menaj yo k ap bay kado youn ak lòt. Nou salye nou. Nou espere ke chalè Valentin an kapab akonpanye nou pou nou fè anpil bon bagay. Alò depi nou tande vwa sa a, nou wè imaj sa a, non pa m se pastè Jean David Derose, mwen se kòdonatè nasyonal pati politik MONAPH, MONAPH ki se Mouvman Nasyonal pou Lavansman dè Pèsòn Andikape. Jodi a nou fè videyo sa a pou lajenès, pou nou kapab pale ansanm avèk jèn yo. Poukisa ke nou vin pale ansanm avèk lajenès jodi a? Nou menm, pandan tout semèn nan, nou t ap fè de videyo, nou t ap preche, nou t ap fè pledwaye pou inite, pou inyon ansanm, pou nou menm, frè nou avèk sè nou yo, kapab mete tèt ansanm pou nou wè ke kòman, jan m te di l deja a, nou te fè l deja e nou kapab toujou fè l. Jan ke nou te fè 1803, nou te fè batay de Vètyè kote ke nou te goumen avèk pi gwo lame ki te genyen, ki se lame Napoléon Bonaparte, ki te vin ban nou endepandans nou, premye janvye 1804, jodi an, nou menm frè nou avèk sè nou, nou vin mete tèt ansanm pou nou wè ke kòman nou kapab avanse. Jodi an, dòleyans mwen vle pote pou nou, tout jèn anndan peyi Dayiti, tout zanmi, tout fanmi k ap viv anndan peyi Dayiti, tout moun andikape k ap viv anndan peyi Dayiti, mwen pote mesaj sa pou nou, mwen vin di nou, manman nou malad. Manman nou malad. Kiyès k ap pote Tylenol la? Kiyès ki pral bouyi te a? Kiyès nan nou menm k ap pote sewòm nan? Kiyès k ap chita la pou asiste l sou kabann lopital? Hein? An nou pale. Nou tout ki gen manman sa a, nou ansanm, nou reyini, nou fè tèt kole pou nou wè ke kòman nou kapab ba l lavi. Nou vle detèmine kiyès ki vrè papa nou. Kesyon sa a se kesyon nou menm antanke jèn nou pral poze tèt nou kesyon, kiyès vrèman ki vrè papa nou? Paske nou pa ka konprann. Anpil bopè parèt, yo fè de twa kou, yo vire yo ale. Manman nou ki t ap vann yon bak sirèt, yo parèt yo souse sirèt lan, yo lage po a ba nou, yo vire y ale. Yon dezyèm parèt, li souse, li lage po a atè ba nou. Yon twazyèm, yon katriyèm parèt, li lage po a ba nou. Men jodi an, yo bay manman nou 9 nèg, kòmsi manman nou, yo mete l nan yon sitiyasyon kounya tankou yon moun k ap fè krèy. Jodi an, nou menm antanke jèn ki se avni peyi Dayiti, li lè li tan pou nou mete tèt ansanm pou nou detèmine vrèman kiyès ki vrè papa nou. Jodi an, pa gen manje nan kay la. Jodi an, pa gen wout pou nou sikile. Jodi an, pa gen yon bon estrikti pou pitit nou ale lekòl. Pa gen elektrisite. Jodi an, nou gen sa yo rele bout tèren. Sila yo ki nan sid ret nan sid, sila yo ki nan sant ret nan sant, sila yo ki nan Latibonit ret nan Latibonit. Tèt ansanm sa a, se pou nou detèmine egzakteman kiyès ki vrè papa nou. Kòman n ap fè jodi an, manman nou ki kouche sou kabann lopital pou nou ba l lavi? Kòman nou pral mete tèt ansanm pou nou pote yon solisyon pou manman nou pou l kanpe sou de pye l jan l te ye avan an, jan yo t ap chouchoute l, kòm yon bèl fanm. Hein? Men kounya nou wè ke kòman yo kraze tout ekonomi ke manman nou te fè, te genyen. Yo vini, yo tete, yo piye. Jodi a nou menm ki pitit peyi an, kisa nou benefisye? Nou pa benefisye anyen. Wi, manman nou la, li gen pou l refè e nou bezwen yon bopè. Kiyès vrèman nou detèmine ki kapab fè bon bopè nou an, ki kapab pote solisyon pou nou menm antanke pitit peyi an, ki kapab ba nou limyè, ki kapab ba nou wout, ki kapab ba nou manje vrèman? Jodi an se pi gwo refleksyon sa ke nou vle pote nan mitan jenès la. Se pi gwo refleksyon sa ke nou vle pote nan mitan nou menm k ap fè politik anndan peyi Dayiti. Jodi an nou wè ke nou menm antanke moun k ap viv avèk defisyans, nou menm k ap viv avèk mobilite redwit, nou menm yo rele lese pou kont, nou menm yo rele nou GPT, bout ponyèt, boul nan do, pye koupe. Jodi an nou mete tèt nou ansanm nan yon estrikti ki te gaye, nou sanble nou ansanm, nou plis ke 2 milyon. Nou mete nou an òganizasyon e nou mete nou nan tèt ansanm, nou fòme MONAPH, pati politik MONAPH, ki se Mouvman Nasyonal pou Lavansman dè Pèsòn Andikape. Jodi an MONAPH louvri pòt pou tout pèp ayisyen an, pou tout sektè nan lavi nasyonal la, pou tout jèn yo, pou tout vodouyizan, pou tout chofè moto, pou tout ti machann, pou tout bèf chenn. Kote ke nou mete tèt ansanm nan 433 òganizasyon ki anndan MONAPH nan tout 10 depatman peyi an. Nou di jodi an n ap chache kiyès ki vrè papa nou vrèman. Pandan manman nou kouche sou kabann lopital, pandan li gon dènye dòz ke l ap pran, pandan setan ke doktè ba nou anpil espwa ke l ap refè, e l pa ka rete konsa, nou vle konnen, nou vle mete tèt ansanm antanke jèn, kiyès kounye a ki pral yon vrè bopè pou nou menm? Jodi an se enpòtan pou nou poze tèt nou kesyon sa a. Poukisa se manman nou? Poukisa se nou menm? Poukisa se nou menm ras nwa a? Men nou konnen, nan tèt ansanm, nan tèt kole, jan nou te fè l 1803 a, pou nou te jwenn premye janvye 1804 lan, n ap kapab refè l ankò, jan m te di l nan preyanbil diskou m nan. Mwen espere ke ou menm jodi an k ap tande mesaj sa a, mete anpil pwen sou tèt i yo pou nou kapab libere peyi nou, pou nou kapab geri manman nou ki se Ayiti. Pou nou menm antanke de patriyòt, pou nou aprann renmen peyi nou. Lè m di pou nou aprann renmen manman nou, se pou nou aprann renmen peyi nou. Anpil politisyen, gwo babin, gwo vès, gwo palto, toujou ap di ke yo se chanjman ke yo pote pou nou menm antanke lajenès. Lè yo parèt, yo pran sa manman nou te genyen, yo vann yo avèk lòt peyi. Yo pran sa peyi nou te genyen, yo piye, yo souse, yo gaspiye. Jodi a, yo lage peyi a de bra balan. Yon peyi ki te la perle des Antilles, jodi a nou pa konn ki non n ta ka ba li. Wi, Ayiti dwe chanje. Men nou menm antanke pitit peyi an, se nou menm ki pou mete tèt ansanm pou n pote chanjman sa a. Yes! Haiti have to reborn again. Nou pap janm sispann di sa, Ayiti dwe renèt ankò. Chanje leta, chanje lavi. N ap mete tèt ansanm pou n transfòme lespwa an viktwa. M ap di anpil mèsi avèk ou menm k ap gade videyo sa a. Yon patriyòt menm jan ansanm avèk mwen. Yon patriyòt ki vle pote chanjman pou peyi sa a. Yon patriyòt ki vle pote yon medikaman pou bay manman nou pou l geri, pou l kanpe sou de pye militè l. Men nan men ann avanse, ann sere kole, paske Ayiti dwe refèt ankò e nou dwe avanse. Fòk peyi nou kapab gen yon eta de dwa. Fòk timoun kapab al lekòl. Fòk moun andikape yo kapab vake avèk aktivite yo. Fòk jenès peyi nou kapab jwi de dwa sivil avèk politik yo. Wi! Fòk gen lopital. Fòk sante kapab renye nan mitan nou tout. Fòk nou gon sante wobis pou nou kapab goumen kont tout malveyan sa yo. Fòk peyi a chanje. Non pa m se pastè Jean David Desroses. Mwen se fiti kandida a la prezidans peyi Dayiti. Ann mete men nan men, tèt ansanm pou n transfòme lespwa an viktwa. Babay tout moun, mwen se kòdonatè pati politik MONAPH, MONAPH ki se Mouvman Nasyonal pou Lavansman dè Pèsòn Andikape. Nimewo telefòn mwen se 31 08 64 66, 31 08 64 66. Babay tout moun. Kenbe la. Ann ale. Ann sere kole pou n jwenn verite ke n ap chache a. Fòk manman nou refè e nou menm fò nou pwospere. Yon jou l ap jou pou nou. Bondye beni w. Babay tout moun.